Yo, man, mwen bay sa, papa. Sa ye la. Depi w kanpe a moun men ou tounen yon telefòn men a monchè. Frè m, e pa yon kòb m ap jere la wi men. Depi yè men m met yon foto sou stati men, papa pede kap foto a pa janm di m anyen non men. Pa bon wi. 24 deja rive deja men. Oh oh. Ah. Brit sou kou m se vin nan kò moun yo. Sa gen la mesye. Ou pa parèt brit sou kou m isi. Matant mwen t nève m nan monchè. Oh, sa l fè w la? Ah, pa mwen ou lòt bò. 24 desanm rive. Ou wè m ap pede met foto sou, m ap pede met foto sou stati m, pwofil mwen, tout pwofil mwen e foto. Ou ta jere m. E sa ki fè m la tou wi men. Bon, kòz ou pa konprann anyen kòm se e fèt li, e fèt li. W ap bere yo menm. E fèt li. Ah. 24 pase, 31 pase, premye janvye m bloke tout nèt. Ou gen menm ide avè m. M ap bloke yo. M pa ka fonksyone a moun nan pa ka voye di pou mwen monchè. M pa bloke yo. Nan kalmi an, m ale de yo. Non, m pa bloke yo. M di m pa bloke yo mwen. M pa pwoblèm la. Sa k pase? Chè, m jwenn yon akouchman sanzatann. Kiyès? Kenisha akouche? Kenisha akouche? Wi menn. Pastor papa vre mesye. Premature. Sa l fè la? Oh, yon ti gason. Men gen pwoblèm mesye. Sa k pase? M pa gen pwoblèm tout vi m. M pa gen pwoblèm. Sa l fè la? Ah monchè, jan m ti fi a fouti pa yon bandi. Mwen pa bandi an. Pa fouti pa devni yon bandi m di w monchè. Sa k pase? Sa k pase? Monchè, ou konnen. Depi timoun nan fèt, yo toujou ap kriye. Wi, yo toujou kriye. Se sa li menm. Se avèk tou dandi. Wi. Byen move. Adam nan bich kennen, li pa vonm, li pa pwèt. Doktè ap pale avèl, li pa okipe. Li pa vonm, li pa pwèt. Oh. Kòman sa se? Tou bandi. Se lè yo ap gade l byen, yo wè men goch la fèmen. Men gen yon men ki fèmen. Wi, li kokobe. Bon, m pa konn si li kokobe, men goch la fèmen. Lè y al mennen l nan, kouman sa rele? Terapi. Ou pa terapi non, bay bay timoun yo. Kouvez, wi, nan kouvez, wi, nan kouvez. Pedyat. Oh, oh, fòse ouvè men, men pa ka ouvè. E lè yon moun kenbe men sa, e lòt la ap redi men l, yo ni a 5 konprime nan men l. 5 konprime apre l fè yo. 3 planin, 2 sitotèk. Bagay sa rete timoun nan? Wi frè m. Ah men depi wè sa ti fi a t al jete timoun nan monchè. Mesye. Li kenbe l, li kenbe l. Oh. Gen timoun ki rebèl konsa menm wi. Gen timoun ki rebèl konsa, ou te ka menm ba l bwè bagay boutèy, konnen bagay, bagay. Men misye menm ki ta ban m kòb pou l ede m menn, misye t ap ede m, m ba, misye ban m vag menn. Ah, kòb la pèdi monchè. Kòman? Ou wè la kòb la pèdi frè. Ou pral rich monchè, jan malfektè. Oh. Kite m di w monchè. Te kwè frè m, m gon kòb nan men m yè oswa menn. M ap kontwole kòb la byen pwòp, byen kontwole kòb la menn, mete l nan pòch mwen menn. M al dòmi frè m, M pa t rele w? Ou te rele m, ou pa t di m sa. M pa t di w sa. Ou te rele m, kat ou te vin fini. Mwen m ap dòmi konsa frè m, kòb la nan men m se vre. M fin kontwole kòb la m mete l nan pòch mwen menm. M twò sou moun. Tou pandan m fè yon rèv, m wè se yon vòlè k ap kouri dèyè m. Vòlè ap kouri dèyè m, m ap kouri, vòlè ap kouri, vòlè ap kouri, m ap kouri, m ap kouri. Nan m sot tonbe. Ou mouri la. Vòlè a fouye nou kòb la sou mwen. An pandan nan dòmi an vòlè a pran kòb la? Oh, pandan m maten leve la m bay kòb la. Chache kòb la m bay kòb menm. Madanm ou bon sou. Madanm. Vòlè poko, bon madanm poko la, vòlè. Mwen m te ka ede w papa. M mande matant mwen bèf la li pa vle ban mwen. Kòman sa? Matant mwen. M mande l bèf la li pa vle ban mwen. Ki bèf? M pa di w gon anba la menm gon matant m ap mache avan yè. Ou konnen Leogane m ye kounya. Matant m ap mache. Ou Leogane m ye kounya. E vre? Wi e konnen talè l pral ougan. Gad bò m ye kounya m baze. Leogane ou ye kounya? Wi men, a matant mwen. Oh oh! Talè pral ougan. Matant mwen gwo malfektè li kounya monchè. Oh oh. Oh. Ou pa janm di m sa non. Pandan m ap mache avan la, li lè rive bò ti pòs la anlè a monchè. Gon polisye fout li kontravansyon. Bon matant ou gen machin? Sa a pye l te ye wi. Pou sandal li, sandal li chire. Men pandan sandal li chire a, devan sandal la gon plak. Plak bagay machin. Sèvis de leta wi. Kounya lè yo fè yon kontravansyon yo fèl peye yon lo kòb. Ou konn matant mwen e malfektè li ye monchè. Matant mwen di li pap bay sa vag, bay la pran lòt wout, lòt chemen. Matant mwen ka yon ougan, lè matant mwen rive monchè, matant mwen manje polisye a. Poutèt. Wi, poutèt kontravansyon, li fèl peye pil kòb amann monchè. Oh. Matant mwen manje polisye a, lè matant mwen manje polisye a, kounya la li fèl tounen bèf. Depi lè matant mwen fin fè polisye a tounen bèf la monchè, e mwen pou di monchè m sot pase anba la monchè, m wè bèf la ap fennen a de pye zam bò kòt li monchè. De pye zam bò kòt bèf la wi. Wap koute? Ap mache ap mache a zam sou moun nan. Mwen m ap esplike nèg la pwoblèm mwen menn. Nèg la pèdi kòb mwen deja, nèg la pran san zòrèy moun nan menn.